l pap bon mwen. Misye gentan di m sa k nan men m nan li ka kill mwen bagay non. M ja chonje jan m jere misye, m ap kill misye menm. M ka jere ti rès la pou kont mwen bagay. M jere tout bagay menm. Sa, fuck man. Yo, pa bouje, pa bouje! Pa bouje anlè! Oh, gade bèl tizè. Paul, gade Paul. Se pa chèche Paul. Oh, Paul, gade Paul. Paul, jodi a m resi jwenn. Gade Paul. M resi jwenn ou, Paul. Paul, m resi jwenn ou. M resi jwenn Paul. Bonjou jounalis. Oh, sa ka fèt frè m? Ah bon, an anfòm wi. Ah, yon ti pwoblèm m gen la menn, m pa konn si w ka ede m menn. Bon, pa gen pwoblèm, bon, se travay nou, se sa nou fè, ede moun. Bon, se yon moun ke m gen la menn, m ap chache l depi kèk tan, m pa janm ka wè l, moute, desann, agoch, adwat, moute anlè, anba, m pa janm ka jwenn moun nan. Men kisa moun nan te gen menm? Bon, li gen yon ti pwoblèm nan tèt. Li sòti, tout sa nou fè, nou pa janm ka jwenn li. M konnen se bon jounalis ou ye, ou la pou ede moun, pou fè mesaj pase. Se sa k fè m chache jwenn ou, pou kapab fè mesaj la pase pou mwen, pou nou kapab jwenn dam nan. Bon, e pa gen pwoblèm. E sa w pral fè pou mwen kounye a, eseye dekri moun nan pou mwen. Donk lè m ap fè mesaj la pase pou m ka di men ki jan de moun li ye. Ti bagay m ap fè vin lage a. M ap anrejistre sa w ap di m nan, men pou m ka gen voice lan, lè m ap dekri l pou m ka sonje sa w di m nan. Ok, dam nan se yon fi li ye. M ap chache dam nan depi avan yè. Li gen yon ti koulè klè, klè, klè kon dlo kòk. Ok. Apre sa, li gwo, li gwo nan kò. Èske se yon, èske gen gran toto oubyen li kout? Ban m, ok. Non. Ou kwè li wo. Non, li yon dam kout li ye. Li kout. Li kout, li foule. Ok, ok. Gwo bout pen ou konn wè bay yo. Gwo bout mawoule yo. Kounye a menm, m vin oblije vin kote w pou w kapab ede nou chache dam nan. Bon, pa gen pwoblèm. M gen pou m desann nan radyo a talè konsa la. M pral fè mesaj la veyikile pou ou epi aprè sa m panse m panse n ap jwenn yon solisyon. M pral eseye m pral eseye di ke nenpòt moun ki ta jwenn dam sa pou nou kapab fè li rejwenn fanmi. Men ki adrès nou ka bay si yo jwenn li pou yo mennen l? Monchè, Kote l rete? Depi w desann anba a la, ou moute agoch, w ap wè gen yon gwo kay jòn. Apre sa, ou pase, w ap wè gen yon baryè nwa. Apre sa, ou moute anlè, epi la se kay dam nan. Non, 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 e pa konsa pou m ban w enfòmasyon. W ap ban m yon enfòmasyon ki trè senp, kote si m bay mesaj la, nenpòt moun ki jwenn li ka ale. Men lè w di m m ap vire agoch, m ap moute anwo, m ap desann, sa pa yon enfòmasyon. Non, m byen ba w enfòmasyon an wi. Non, tande, lè m mande w adrès, w ap ban m ri, w ap ban m yon referans, kote m ka, si se yon bòk ban lòt, yon bagay ki nan zòn nan, w ap ban m yon referans. Men lè w ap di m moute agoch, bagay ou pa. Ok, an palan de sa, kòman fi a rele? Li rele madanm Paul. A te vle di li marye avèk bòs Paul. Kounye a mesye a te vin gen yon ti pwoblèm. Kounye a nou vin ap chache dam nan, nou pa wè l, li sanble yon moun ki gen yon ti pwoblèm nan tèt. Ebyen pa gen pwoblèm. Bon, de tout fason, jan w di a nou pral eseye fè sa pase pou ou, epi aprè sa m panse w ap jwenn yon solisyon. Ou pral nan radyo a kounye a, ki radyo? Radyo Lakay la? Non, e pa, kòman radyo Lakay ou a? Non, fò m poze w kesyon. Non monchè, gen lè sou jwe w ap jwe oubyen pa eseye w ap pale? Non, m ap chache yon dam depi avan yè ou di m se sou jwe m ap jwe. Dam nan enpòtan pou mwen anpil wi. Ebyen pa gen pwoblèm. An antouka. De tout fason, m pral fè mesaj la pase pou ou epi m ap di w sa k tonbe. Ebyen pa gen pwoblèm. M pral. Kite w nimewo telefòn, kite w nimewo telefòn. Talè, talè. Yon nimewo telefòn. 31. 31. 36. 36. 98. Pale byen, pale byen. 98. 36. 36. 98. 98. 56. 56. M ap tann apèl ou wi, jounalis. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Anfòm, bye. Mèsi anpil. Dakò, dakò. Bon, nan kisa moun pran la, mesye? Nèg ap mande w enfòmasyon, l ap di w desann anba 36, 98. Kèt! Antouka, bon, fò m desann nan radyo a wi, paske lè emisyon an pral rive, M al gade mwen sa m ka fè. Kòman w ye la? Mwen la wi, ou menm? E pa m pa janm wè w. Ah, mwen la, mwen la. Ah, pa fè sa. Pa fè sa. Ou konnen mwen menm, abòde madanm mwen, m se yon moun ke m renmen anpil. Ebyen, kòm jodi, kòm ou t ap pede di m konsa ke madanm ou pa t twonpe w, jodi a e dènye jou m vin pote prèv bay madanm, ba ou pou m al, kòm m ap montre w ke madanm ou t ap twonpe w. Pou ou menm, ou janm panse m ap ka pran nan bagay sa yo? Wi, ok, pa gen pwoblèm. Paske lè w ap vin di m w ap pote prèv. Ou pa bezwen pale non frè m, m ap montre w. Men, sa sa. Negosye, ou negosye avèk legliz. Yo, yo, yo. Ok, men. Mwen sò, men. Ah, non, pa sanm la, se lekòl m ap fè. Se lekòl, men. Epi, misye tankou, Oh, ah, monchè, ou wè valiz mwen, monchè. Pa souri avè m. Ah, ou wè valiz mwen, men. Se lekòl m ap soti. Yo, ou kwè nan sa w di an? Ah, se lekòl m ap soti. M ap fè rechèch de twa nan bò isi an menm. Ou konnen yon nèg ki rele Waldy menm? Ah, m pa rete bò isi, pase an pase, se lekòl. Ou pa rete bò isi an? Ou fè w rete bò isi an? W ap pase bò isi an, w rete bò isi an? Non, se pase m jis pase. Se nan sa w di an, zanmi? Wi, mwen kwè nan sa. Fè bak non frè. Anben, ou mèt ale, zanmi. Ou mèt ale. Kiyès sa? Madanm mwen. A kiyès ou wè li la? Li di m li se yon moun ke li gen kouzen l, sa ka rive fanmi li, li pa vle nenpòt moun vin gache relasyon mwen menm avèk madanm mwen, ok. Madanm ou kanpe nan kwen konsa ap pale yon nèg e kouzen l toujou? Oh, sa ka rive wi. Bon sa m fè de ou menm ou menm, li genlè tou di w. Ah tifi, e wè, a chak moman ou fè m bagay sa m pa renmen l, ou toujou wè m di w sa, m pa renmen sa yo non. Ou fwa di moun yo met limyè dèyè ou menm, pou ou menm, e ou menm, sa sa, E fanm nan k ap ba w kòb? Di m se fanm nan k ap ba w kòb. E pa ou k ap ba l kòb? Mwen menm ki ba l kòb. Ou tankou yon egare nan mouda yon fanm. E gade pa nwi m tande, pa nwi m. Non men, m pa konn okenn moun bò isit la. Se an pasan m ye wi mesye. Yo papa, yo te ka tire w la wi menn. Se lekòl m ap soti wi mesye. Sa n ap fè misye mesye? Oh mesye, se lekòl m ap soti mesye, m pa konn anyen non mesye. Sa nou se etidyan. Ok mèsi. Mèsi. Mwen menm ou menm si e sa w vin di m la, leve kote m nan tande. Pa nwi m avè w madanm mwen. Pa antre nan relasyon m. Pa fout antre nan relasyon mwen. Li tankou egare, yo zonbifye w. Gade figi nèg la. M tou de ranje kò kote m nan tou dabò m tou mwen di w sa. M mèt ale wi frè m. Gade figi l, pa gen pwoblèm. Ou mete m deyò, pa vre? Kounya la, pa gen pwoblèm, m ap pran w. Tout sa e ranse w ap ranse kote m nan la. Tout moun yo zonbifye. Ranse. Si w vle. Dlo a sa vin lave men mwen kareman. Ou bay de madanm, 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 madanm. E kote dam nan, men dam nan repoze, poze l byen. Ajan Pepe? Yeah. Ajan Mike? Wi. M ta swete nou te li papye m te ba nou yo. Ya, nou te fè sa. Ok, man. Ba yo. Kòman nou dwe konpòte nou yon polisye, paske se ajan nou ye. Yeah. Nou pa pran fòmasyon pou polisye. E kòman nou dwe konpòte nou nan lari an. Ya, nou pran tout bagay. Ok. Kòmandan, monchè. Paske DCPJ ba nou lòd pou nou mare nèg sa yo. Nèg sa fè anpil dezòd nan lari a, wi. Wi. Ya, paske se nou k pou bloke yo, paske nou pa ka kite nèg yo ap fè tout bagay sa yo nan lari a. Paske nou k pou pran defans moun yo. Alèz. Ya. Konprann. Sa vle di ke, panse ke nou prè. Ya, non, se nou prè, nou prè. Pral mare nèg k ap fè dezòd. M sonje ke avan yè, m te fè yon kwazman avèk chèf yo. Chèf yo ansanm avèk yon ti sòlda ki ansanm avè l, ou konprann? Ou konnen yo p ap janm mache pou kont yo. Yeah, yeah. Daprè yo, yo panse m pa demaske yo. Mwen m p ap pran 2 nèg, se tout pou m pran. Tout pou n pran. Wi, nou pa ka pran youn kite lòt. Alèz. Kounya l pral fè lòt ankò. Y ap pil ki pral monte la sou nou. Nou sonje ke dènye operasyon nou, nou te pèdi 2 ajan. Ya, nou sonje sa. Sa vle di mwen, m p ap sipòte sa ankò. Kòmandan yo, kòman nou ye? Anfòm wi. Anfòm gran chèf. Anfòm, anfòm wi. Bon mesye, sa n konnen m bezwen la. Bon eskize m wi, m pa konn si m pa deranje nou. Non. Ou poko di non. Bon, e maten an, pandan m ap sòti pou m al travay, epi mwen jwenn yon jèn gason k ap chèche yon moun li gen ki pèdi, men swadizan se yon moun tèt li pa twò bon. Men m pa konnen si pandan n ap pale la nou pa remake li pase nan zòn nan, paske mwen m ta pral fè anons lan pase, men m te di, kòm nou menm n ap fè pwoteje sèvi, epi m tou di bon mesye fè nou pa de sa, m pa konnen si nou pa wè l pase la pou mwen. Monchè, nou pa fè la lontan. Sa w di a, m pa fè. Nou pa wè. Ok, men m gon dezyèm pwen pou nou tou wi. M pa konnen si nou konn eseye branche radyo Team Lakay la, paske mwen gon emisyon m toujou fè sou li, kote ke m ap pale de sitiyasyon peyi a. Gon kò gang ki ap bay pwoblèm. Men kò gang sa yo te fè yon kidnaping, m pa konn si nou te okouran de sa deja, men m te vle fè nou pa de sa pou nou konnen èske nou kapab jwenn nèg sa yo. Paske tout jounen m sou radyo m ap di sa, mwen menm pandan m ap di nou sa, se an kachèt m ye pou nèg sa yo. Paske dènyèman yo te jwenn mwen, gen youn ladan yo ki manke tire m nan montre m foto. Ou konprann? Donk, mwen konnen travay n ap fè a li pa fasil, ou konprann? Donk, m pa konnen kòman nou ka jere sa. Ou konnen kòman polisye kenbe nan lari a, de nos jours. Ya, m konn bay nouvèl sou sa, m konn tout bagay. E nou konnen tou, nan moman, kiyès k ap dirije. Bon, ban m di w yon bagay, nan sa w di a m te gen yon leson pou nou ladan. Anpil fwa ou wè nou menm polisye yo n ap tonbe konsa, e paske sa k sou tèt nou yo pran nou pou egare. Deja nou plis pase bandi yo, pa vre? Si yo vle pran bandi a, e pa nou 3 sa a yo ka mete a la rechèch de yon pakèt bandi. Poukisa tout kò polis la la? Poukisa gen lame? Poukisa gen tout fòs legal sa yo? Alò e nou 3 yo pran met 2 gang sa yo? Kounye a, èske nou pa pèse? Bòs la, sa k gen la? Wi, m ta jere bagay lan wi. Wi, m pral rantre nan baz talè. Anben ok, pa gen pwoblèm. Gang yo gen tout fòs zonbi avè yo, èske nou pa pèse nou menm? Lè yo pran nou, lè yo pran nou, y ap rache nou a manchèt, lè yo pran nou voye nou nan vilaj, voye nou tout kote, yo rache nou a manchèt, yo fè nou tout vye bagay, nou fè nou pase tout mati. Ou di ou se yon jounalis, kòman ou rele? Mwen non pa m se Val. Mwen fè emisyon sou yon radyo ki rele Team Lakay FM, li gen televizyon tou. Ki jan de nèg ki te fè w kouri? Bon, se yon bèl kesyon wi. Èske w gen foto yo? M sonje m te gon, m sonje m gen foto. Pandan m ap montre yo yon foto, yo montre m yon foto tou. Lè m di yo m pa konnen, yo manke touye m. Ban m montre w. Ou sot pale de yon baz. Èske ou konn kot baz la ye? E nèg sa ki te fè m kouri a. M pa konn si nou konn misye. Nou konn misye? Monchè. Nou konn misye? Nou tande pale de misye, men. Misye. Wi, nou tande pale de misye. Enben se misye. Nèg sa. Nèg sa mete yon zam la, mesye. M p ap ba n manti. E lè m rive lakay mwen, wi, m wè m te pipi sou mwen. Men kras boulèt ou mesye. M kouri, m mande pye m sa m te manje m pa ba ou. Ou sot di yon bagay la menm. Ou sot di yon kò gang. Èske w konn kot kò gang sa ye? Bon, selon enfòmasyon m te genyen, yo te di nou li te nan yon zòn, men m pa sonje non zòn nan non, men zòn nan se, li pa twò lwen nan zòn, yon zòn ki rele nan Kanton. Nan Kanton. Li pa twò lwen, e la nèg sa yo fè baz yo. Ou konprann? Sa vle di se la nèg yo baze. Men, an palan de nèg sa a w ap di nou an la, èske se misye ki chèf lan? Nèg sa m sot montre nou an? Bon, pandan m ap di nou sa, mwen menm se ti enfòmasyon m jwenn m fè pase. Paske gen kèk bagay m pa ka di nou, paske mwen m pa nan gang, ou konprann? M pa nan bagay nèg sa yo, mwen menm se travay mwen, se kèk enfòmasyon m genyen, mwen menm kòm m konnen nou menm nou se yon fòs legal, m fè nou pa de sa, ou konprann? Nou menm nou kapab kontinye fè rechèch lan pou nou wè si n ka met men sou nèg yo. Petèt si n ka bezwen èd mwen nan yon lòt sans, si n bezwen pou m fè kèk mesaj pase pou nou, m ka toujou la pou m ede nou, ou konprann? Ou di se jounalis pa vre? Ya, m se jounalis. Ou ka fè vwa pase. Bon, pa gen pwoblèm, nou ka toujou ba nou èd pa m, ba nou sipò pa m pou nou fè sa n ap fè a. Alò, èske ou ka ba nou yon kat pou nou te ka jwenn ou lè nou bezwen? Pa gen pwoblèm. Kapab pran sa. Alèz. Ebyen oke. Pa gen pwoblèm. Anfòm mesye. Anfòm. Ou konn kòman bagay yo ye? Bagay yo mare. Wi, ok. Bagay yo grav wi. Ok. Anben oke bòs Walter, pa gen pwoblèm. Dakò. Abòne zanmi m pou w kapab swiv rès istwa sa e chèche mouchwa w pou seche dlo nan je w paske l tris anpil.